bagay m pral di la maten an ki pral choke moun. 3 mwa apre Jovenel monte, m al kot prezidan Jovenel. M di prezidan, ouvè. Lakay li? Lakay li. E vwazen nou ye. E vwazen nou ye. M pa konn al nan palè. Non, tou pre, ou pa bezwen al nan palè. E fò m di w ke pandan Jovenel prezidan, m pa kwè m al 5 fwa lakay li. Ok. Ok. M al kay prezidan, m di prezidan, sa m pral di la yon gwo bagay wi. E wi, fò di li, nou gen gwo bagay nou pral di w la. Ou vle reyisi? Li di m wi. M di si w vle reyisi, fò w fè avèk Martelly sa Préval te fè avèk Aristide la. Kenbe l deyò. Ou pa ka gen 2 prezidan nan peyi a. Piga mwen te tande non. A m pa t konnen w te di sa. Oh! M vin la nan refleksyon. Men m pral di w desepsyon m pran. Pa bliye non doktè. Bon, non, tann mwen, ban m di w desepsyon m pran. Pou mwen se papa m non kopye. Non, m pa t konnen. A ki lè w di sa? Ki lè w di sa? M vini nan refleksyon yon semèn aprè envestiti Jovenel Moïse. Pèp ayisyen ka demanti m. M di prezidan Jovenel, m pral di w on bagay la, etidyan m yo ka kouri dèyè m lè m al nan sal maten an. François Duvalier disait, la reconnaissance est une lâcheté. M di timoun yo pa pran sa. La reconnaissance ne doit pas être une lâcheté, la reconnaissance doit être une vertu. E sa m te di timoun yo. M di nan ka pa w la, m preskri w la reconnaissance une lâcheté a pou Joseph Michel Martelly. Sinon, w ap echwe, w p ap reyisi manda w la. Bon, fò m di w. Mwen menm, m pral eskize timoun yo, poukisa m di yo pou yo sèvi pou rekonesans kòm vèti, pandan ke ou menm m preskri w rekonesans anvè Martelly, li ta dwe yon lachte pou w ka jere pouvwa w la. Sinon, pi gwo andikap, pi gwo antrav ou pral genyen sou 5 an w lan, se antrav avèk ekip Martelly a. M te di sa yon semèn. Ou raple w? E dènye okazyon pou m rive jwenn ou. Wi. Ban m di w, ban m di w, Bob. La reconnaissance en avril. La reconnaissance. Aprè mwen. Wi, aprè w, aprè w. La reconnaissance est une vertu, ann kenbe l konsa. Paske m pral di w kisa. Ou pa oblije rekonesan lè yon nèg pa kite w fè travay ou. Se pa lachte ankò li ye. Wi. Èske w konprann sa m vle di w? Sètadi ke si apre 7 fevriye 2017, èks-prezidan Martelly te rantre lakay li, a la limit, allons dire ça, jan Préval te fè an 2001, l al Marmelade, ou pa janm tande site non l, ou pa janm tande anyen. Kòrèk. Ok? Ou pa ta ka di prezidan Jovenel fò l fè yon jan avèk Martelly. Men lè yon nèg men fè yon kabinè, ou pa chwazi yon minis, se ansyen prezidan ki chwazi prèske tout minis yo, ou gen yon pwoblèm. Ou deside ou se yon doubli. Wi. Donk a se moman, si w ta deside pran kouraj ou pou fè sa w di a, m pa ta gen pwoblèm avè l, li pa yon afè, yon ak de non rekonesans. Men m pral di w pi rèd la, e se yon seri de akimilasyon, paske ou pral rive sou kesyon 6, 7 jiyè a, se yon seri de akimilasyon ki mete m jodi a kote m ye a pa rapò a prezidan Jovenel. Paske se yon moun mwen konnen depi 2004. Wi. E Jovenel te konn vin nan biwo m. Nan biwo w. E Jovenel ap rakonte sa l ta renmen fè e nan Nòdwès, sa l ta renmen fè nan Nòdès, sa l ta renmen fè Okap. Se nèg ki te gen pwojè izin solè, Plaine du Vent, e ayewopò Pòdepè. Se te plen bagay nan tèt li. Lè w wè nèg sa a rakonte w tout bagay sa yo, epi lè l ap pale avè w, e di l ka ba w o santimèt kib konbyen dlo k gen nan tèl rivyè, konbyen dlo, a wè. An nonm sa vin nan emisyon an la, l bat tout moun. Chif la prale, l pa gen papye devan li. M pran nan blòf la tou. M pran nan blòf la tou. An di bagay yo jan l ye a, m pran nan blòf la, e se pou sa ke je parle de l'imposture. Ou menm ou di blòf, mwen kisa w pran menm, m pa ka. Paske, non men w di l, ou di l, ou di l li vin la. Li rale yon bann bagay pou konvenk nou. Li te vin la, wè. Eh, men se menm bagay la. Bèbè gen keswe ap esiye figi yo, li vin chita la, l ap deplwaye. Bon. Tèl ansèy gon pwe 18 novanm, nou ba yon espas anpil kandida la, bon, drapo moute sou li, tèlman nonm nan gen bagay, l ap depoze. Donk ou menm, menm ou ka di blòf. Wi, non, men desepsyon lan, li vin apati de kisa? Wi, kilè desepsyon lan vin konsome? Koute, koute, koute. E depi lè dabò bidjè 2017 la. An oktob Bidjè yo rele malatchong nan? Bidjè kriminèl. Kriminèl la. Ok. M te rele prezidan Jovenel, m di l, m pa ka konprann ke se sou pi piti yo ke w monte taks e pou w pa monte taks sou pi gwo yo. E ke mwen menm ki vann machin, m ta rekòmande w monte taks sou tout machin de liks yo, epi retire, okontrè, retire afè ogmantasyon kat didantite, paspò. Bon, m te menm vin avèk yon ide pou li. M te kalkile sa t ap koute l 28 milyon dola. M di l bay tout Ayisyen premye paspò yo gratis. Ann ofri tout Ayisyen premye paspò yo gratis. A wi? Se t ap yon bèl bagay. Ou konprann? Menm si se yon paspò 1 an w ba li. Paske ou konnen nan 1 an kounye a ou pral vin fè kòb la. Li pral renouvle, w ap fè kòb la. Non, men paspò pou fè kisa? Paspò, kisa? Paspò a pou fè Non, paske nou gen yon pwoblèm didantite nan peyi a. Nou gen yon gwo pwoblèm didantite nan peyi a. Wè, pa egzanp, sou talè nou pral pale de sa, de eskandal nouvèl kat idantifikasyon nasyonal la. Fò n pale de li. Wi, men koute, e, enben se te yon fason pou te montre ke ou vle rapwoche w de pèp la. E pèp la, paspò enpòtan pou li. E pa di w di l pati, non. Men paspò a, ekout, majorite ameriken gon paspò nan men yo. Majorite dominiken gon paspò nan men li. Kankou l gen, pandan l gen sedoula, se sa? Pandan l gen sedoula. Donk. Kote Leta ta pral rantre lajan sa a nan paspò, etandone se yon paspò sibvansyone? Men, ann pa pale de rantre lajan, paske toutalè, lè n pral pale de gaz la, m pral montre w konbyen kòb k ap gaspiye nan peyi Dayiti ki ka fè anpil bagay. W ap ban nou ide kote yo ka rantre kèk. Wi, kote yo ka rantre kòb la. Sa vle di ke, se pa kòb ki manke nan peyi a, mesye. Lè m wè yon prezidan pati al mande Taywann 150 milyon dola, se yon wont, wi. Paske gen plis ke 150 milyon dola atè a. K ap gaspiye. Dan kontrebann nan sèlman gen 450 milyon dola. Dan enpo sou le revenu nèg ki pa peye. E se pa sèlman sektè prive non, sektè prive se yon gwo mòso. 450 milyon dola nan kontrebann. Nan kontrebann, sou fwontyè a. Gen 300 milyon dola enpo sou le revenu. Ou konprann? Donk, e, ban m ba w egzanp ankò de pwofesyonèl ki pa peye. Mesye, kòman nou vle ke yon premye minis ki pral premye minis, se lavèy l al peye 5 an an aryè? Jacques Guy Lafontant, se sa l fè. Ò, sa vle di l fè 5 an l pa janm peye taks. Lè yon nèg konsa vin premye minis, ki moralite w genyen pou di a sitwayen ayisyen an fò w peye taks chak ane? Nous sommes l'un des rares pays que la fraude fiscale n'est pas criminalisée. Ou nèk pa peye taks, ou fè 10 an ou ale, yo ba w amann, enben ou konn sa sa k rive. Sa vle di ke, ke se swa nèg sektè prive, ke se swa pwofesyonèl, li prefere pran chans lan. Li di jou yo bare m, y a ban mwen amann, m a peye l. Men si l te konnen l pral pran 1 an prizon, li pa t ap pran chans sa a. L'autre disait, docteur, il le disait si bien, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Wi. Nan ti rechèch nou fè pou pral disipe nyaj yo pou nou, yo revele ke, wè nou pa di yo, yo di a, paske yo di yo di a, e tout kote yo ap di. Wi, ok. Granm maten la yo ap di. Rive kote yo, yo ap di. Tande. Yo revele ke ou menm ak prezidan Jovenel, se te kòkòt ak figawòt. Nou te antann nou byen, kòm de bon vwazen. A tèl ansèy, prezidan Jovenel, lè l vin avèk karavàn nan, l al frape pòt ou. Non. E, non, tande sa m ap pale, Ok. Yo ba ou, yo debloke yon lajan ba ou pou al achte materyèl. Yo di nan materyèl sa yo, ou bay yo, Moïse Jean Charles voye yon fon kout volan sou ou an daki nan emisyon an la avan yè, men nou konprann nou gran timoun. Li di ke pifò se materyèl ribil. Epi ou voye kouch penti, netwaye, siye anndan, fas a mowòl sou dach, epi ou vin lage yo nan kòsay li a pri nèf. Men kòb yo te ba ou a, pou materyèl, pou bay karavàn, trelè, traktè, bagay sa yo, non sèlman ou ba yo fo bon, epi apèn ou bay materyèl pou 60 pousan nan lajan an, epi rès 40 pousan an gaye nan lanati, e 40 pousan sa yo pa vle bay detay, ou pete koken, ou pete skonbrit. Ok. Dabò, premye kote, ban m fè yon ti rale sou zanmi m Moïse Jean Charles. Li pa site non, non? Non, li te di nèg twazyèm vwa a. Li te di nèg twazyèm vwa a. Li te di nèg twazyèm vwa a. Ah wi. Non, ok. Non, men, gon plizyè twazyèm vwa. M t ap koute l tou. M t ap koute l tou. M t ap koute l tou. Gon nèg ki te vin la kriye tankou ti bebe, li di twazyèm vwa e pou ou, kase ponyèt li, ou pran nan men l. Ban m di w, ban m di w. Bon, lè m di, ban m pale de zanmi m Moïse Jean Charles, paske se yon moun ke n ap swiv depi lontan, nou byen depi lontan. Gen de moman menm ke nou te travay ansanm. Ok. E m panse fò Fò kamarad Moïse Jean Charles fè atansyon a yon seri de bagay li ka di, paske Sa va nou rele w la, nou, non, nou pral vin sou kesyon fon, nou pral vin sou sibstans lan. Men Bob, nou pral vin sou, Bob, nou vin sou sibstans lan, men nou pral vin sou sibstans lan, men sou la fòm menm. Lorsque des hommes politiques, paske jodi a m son òm politik, dan menm batay pou m derasinen yon prezidan k ap toupizi pèp la, fò w fè atansyon pou pa bay enpresyon ke w ap dekòde pandan n ap kòde. N ap kòde. Ok? Sa di ke sa, se youn nan pwoblèm. Dayè, pa avè m w ap pale, non, w ap pale avèk mwen. M ap pale, m ap pale, m ap pale a mwen. E se de manyè trè amikal m ap di sa. Paske m konnen se pa sa l ap fè. Men l ka bay pèsepsyon se sa l ap fè. Donk, fò l fè trè atansyon a aspè sa a. Paske nou menm, nou nan batay la nèt. Nèt. E nou ansanm ak tout opozisyon an, kote ke w ap wè nou te prezan Okap, nan inisyativ Maryen, nou te prezan Mirebalais, nou te prezan nan Papay. E di ke se yon sèl opozisyon k pou fèt, plis li ini, plis li gen fòs. L'union fait la force. Wi. Yon pwoblèm de konfyans ki poze. Hein? Pwoblèm de konfyans ki poze. Bon, imedyatman w ap poze pwoblèm konfyans lan, ok? Mentnan, menm kote pou ou, premye bagay m ap di w ki enkòrèk, Leta pa ban m yon goud. Sa kredi m vann. Oh, bay materyèl yo? Materyèl yo. Finansman pandan 4 an. Leta pa bay yon dola pou l derape. Donk, m pa pran kòb Leta. Ok? E se chak fwa w livre materyèl la, ke kounye a l ajoute nan kòb yo dwe w. Yo dwe w. Ok. Donk, si m pa t livre materyèl, yo pa t ap dwe m. Yo pa t ap ba w. Donk, ou wè deja, moun ki envante sa a, li pa konn sa l ap di. Dezyèmman, Leta siyen yon kontra de 295 ekipman avèk Otoplaza, pa avèk Reginald Boulos. 295? 295. Konbyen nou bay, donk? E menm pote pou ou sètifika dakonplisman. Sètifika dakonplisman, pou nèg ki nan Tessina ka konprann sa sa vle di. Lè w fin remèt yon ekipman, yo espesifye l, yo tann, yo ba w yon premye resepsyon. Yo ba w yon resepsyon pwovizwa. Ok. Lè yo fin ba w resepsyon pwovizwa, aprè yon sèten moman, yo ba w resepsyon definitiv. Definitiv. Sètifika a di tou senpleman ke nou remèt tout ekipman yo e dans les spécifications e nan sa k te kòmande a. Twazyèmman, twazyèmman, pa gon ekipman ke m livre ki pa modèl ane 2018. Ò, kontra a siyen an oktòb 2017. Kote n ka verifye sa, donk? Ou ka verifye l nan machin yo menm. Machin koute, tout machin gon plak ki ba ou ane l, ki ba ou modèl, e m pral di w pi rèd. Afè rebuild la, se pa valab. Men Bob, se si m ta fè l, m t ap tiye tèt mwen, m pral di w kisa. Kontra a di tou pandan 4 an, antretyen an sou kont mwen nan menm pri a. Ok, pandan 4 an? Pandan 4 an. Sètadi ke tout antretyen m ap fè la a, se kankou Leta deja ap peye pou li. Donk, si m ta pral pran machin rebuild, konn sa sa vle di? Se mwen menm ki tire tèt mwen nan pye. Paske lè sa a m pral gen plis efò pou m fè, pou m kenbe machin yo an fonksyònman. Konbyen nan pa gen kache non. Kèlkeswa. Konbyen materyèl sa yo koute an tou? Padon? Konbyen yo koute an tou? Bon. Paske ou konnen nou gon ankèt n ap mennen sou karavàn nan. 295 ekipman sa yo. Konbyen? Konbyen karavàn sa koute? Non, non, 295. 53 milyon dola. 53 milyon? De dola. Ok? Ah wi. Se yon apèl dòf ki te fèt. Yon apèl dòf, e fò m di w kontra sa a siyen pa la Cour supérieure des comptes, Des comptes. par la Commission nationale des marchés publics, revu d'ailleurs. Apèl dòf la, se Komisyon Nasyonal dè Mache Piblik li menm ki te ekri l a Travo Piblik. Donk ou pa dwe yon goud, ou pa dwe yon grenn materyèl. M pa dwe yon grenn materyèl. Sèlman machin yo pou yo vini, vin fè sèvis. Pou yo vin, yo pa menm vin fè sèvis, n al fè sèvis kote yo ye a. Kote yo ye. Paske ou pa ka mande yon eskavatris oubyen yon lodè pou l soti Nòdès pou l vin fè sèvis. Nou genyen 7 pikòp avèk teknisyen sou yo k ap fè sèvis atravè peyi a pou tout machin sa yo. Donk, Kesnose, kontra sa ou menm avèk Leta ayisyen, pa gen pale anpil. Pa gen pale anpil. Ou pa dwe, yo pa dwe w. Bon, yo dwe m, y ap peye m chak mwa. M di w se 4 an m finanse yo. Se yo poko, mwen menm fin livre, yo poko fin peye m. Yo poko fin peye w. Pandan m ap pale avè w la la, yo dwe m toujou 20 milyon dola. Ok, men kòm 4 an poko rive. Wi, men sa m di w. Donk, afè ke w wè moun nan te di w se kòb m al pran epi m vann ekipman. Se premye fwa sektè prive finanse Leta ayisyen, wi. Ok. Ann tou, pandan n nan faz sa a, doktè, ann tou pran nèt. Yo di ke menm espri kòkòt a figaròt ou menm avèk prezidan Jovenel, ba yo vin vire kounye a, n pa vle monte menm cheval. Li di li ba w on, li ba w on push. Pou fè yon kout tèt nan ona. Se pa vrè. E lè w rive nan ONA, Mwen, se pa vrè. Ou gen bagay nan men w. Le contrat de l'ONA a été signé sous le gouvernement Privert. Donk, wè. Wè, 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 ou konn sa k rive, ou sot di yon bagay, bon, fò fè atansyon. Wi. Ou di jounalis yo fè ankèt. Men si jounalis yo te fè ankèt, eksplikasyon sa t ap jwenn yo deja, wi. Donk, il faut pas que nou annik pran rimè nan men moun epi n vin di se yon ankèt li ye. Men pwoblèm jounalis yo genyen. Wi. Lè se gwo.